Monchè, mesi. Depi maten m poko wè anyen la menm. E m grangou menn, m bezwen manje. Nenpòt sa k pase a la m wè jere wi. Anpil ti bandi k ap fè bagay la menn. E m bezwen kòb, pita la fò m ay fè krèy. Kèt mesye, m ay brase lari a. Poze m la. Kèt mesye, ti kòb sa yo ban m kote y ale la menm. M grangou la menm, m pa ka retire anyen ladan. E fò di m pote ale kanmenm. M pral pote ale la, ban m fon ti poze m la. Aprè m pral pote ale. Mesye, piti nan men ak yon telefòn. Sa m deja bon sou ti sa mwen. Ay kote. Sa k gen la menm? M la wi frè. Yo, bay respè a non. Yo, m pa rekonèt ou nèg, wap banm respè frè. Ti chèn sa m renmen wi dò. M pa achte chè non mwen. Ah bon, jere mwen non men. M pa kapab non nèg, m pa Yo, kaka. Yo, gen lè pa ki nèg k ap pale avè w la? M pa rekonèt nèg la, vin di m, oh. Ban m chèn nan papa. Non, talè frè, talè m ap ba w ni, m ap ba w ni. Gade kaka. Fè rapid papa. Talè. Etan misye. Ou mèt pran, ale, ale. Ban m, ban m tout sa k sou ou. Mèsi. Ban m, ban m, ban m, ban m. Ban m tout. W ap fè ou gen kòb w ap fè stipid, epi misye ap fè stipid. Talè papa. Ban m fouye w, ban m fouye w papa. M pa gen kòb, m pa gen kòb. Misye gen bous, misye ap fè makak. Deplase, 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 deplase. Mesye, piti a gen bras. Shit, mesye. Ti piti a te gen bras wi men. Pa gen pwoblèm. Kontinye brase. Sa a gentan kòb pou m manje. Kòb pou m fè krèy ladan l. Pa gen bagay. Medam sa pran moun pou sa ou pa renmen l. Li di m li pa renmen m. M voye minit la pou l kounya m ap ekri l. Li pa vle fè m repons. Yo, madanm chè la, m kwè yo fè manje lakay la menm. Mwen lakay la pa gen sinyal, mwen oblije kot gen sinyal pou m vini pou m fè entènèt pou m pale a fanm nan, men epi l ap refize m. Kèt mesye, ki chè la piti a fè kou m byen. Fòm e brase sa. Yo, pitit. Kounye la. Yo, kòman w ye la menm? M poze. M ap pale avè w papa epi e jwe w ap jwe. Oh, kòman w fè sou moun konsa menm? Kaka. Ou pa konn sa k pral pase la. Ban m telefòn nan. Ou ban telefòn nan? Ban m telefòn nan rapid papa. Gadon kaka. Ki telefòn m ap ba w la? On telefòn pou m kenbe pou ou? Kaka. Kaka menm. Manje l. Oh! Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan papa. Ban m telefòn nan. Bay telefòn nan papa. Ou ta di m sa depi talè a menm. Bay telefòn nan. Deplase, deplase! Ki jan m deplase? Deplase! Ki jan m deplase a menm? Gadon kaka. Piti sa yo n ap pran pòz kaka, n ap pran pòz teyat. M ap fè nou konn moun tande. M ap fè nou konn moun. Bann sou moun. Mwen k ap moutre nou. Gèt mari mwen. Piti a gon bèl ti telefòn konsa l ap fè stil. Pa gen pwoblèm. Mesye, lavi a di mesye, poze. Ay! On mwa travay mesye, kisa ki nan on mwa travay? Se on mwa travay pou sa nan menm mesye, pou m peye kay. Pou m manje mesye. M gen 2 fanm mesye, yo gen pitit pou m bay sa yo mesye. Sa sa pral fè la mesye? Gad yon koze mesye. Kyèt. Antouka, avan tonton m nan te mouri, li te ban m sa, nenpòt moun ki vin atake m, w ap kwaze a sa. Ay lè nèg gen kòb wi. Ay gen la patnè. Yo, m grangou la wi men, voye mwen pou pate non. Voye mwen pou pate ras. Pa gen anyen non papa. Pa gen anyen. Bon men pòch ou byen boure m chak jou pa gen anyen. Pa wè se banm tout sak sou ou men pou m pa fè Yo jem sak sou papa. Chè m pa gen anyen la non. Di misye banm tout sak sou li ap fè baka. E ba Gad on kaka. Misye ap fè makak. Yo gen la ba Lè misye ap bay. Pa gen pwoblèm bon pa gen pwoblèm. Pè a. E jwèt nan fè pè a. Ou mèt non ou mèt pran. Ou mèt pran pè a. A ou mèt pran. Ki bò prale la pè a? Ban m di w, an ba la m prale, an ba la m prale, m di w mèt pran. A mi pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pè a. A m di w mèt pran. Pa gen pwoblèm pè a, pa gen pwoblèm. A m di w mèt pran la. Ann ale pè a, ann ale. Wè m ap pote. A monchè, m di w mèt pran la la monchè. M ap pote w pè a, m ap pote w. Pa gen istwa.